la. Cheri, ban m di w bagay. Ou konnen ke m ap pale avè w lontan. Se sa fè m ap pale avè w, ou konprann? Men poukisa w pa deside reponn mwen? Ou konnen mwen. Mwen pa konnen m pa konnen, men kounye fò m pran tan, fò m reflechi sou sa, m pa konprann w byen. M ap pale avè w lontan. Ou konprann? Ou konnen mwen, monchè. M pa di sa, enben ok, m ap reponn ou jodi a, men nan kèlke segonn. Poukisa w pran kèlke segonn pou reponn mwen? Fò m reflechi. Cheri, talè, talè cheri. Dakò? Mèsi. Oh! Sa pa anfas? Jodi a m ap blo l nèt. Avan yè m pran 2 bal. Si m te mouri la, m pa t ap janm kwaze avè l. Jodi a m pral blo l nèt. Pa gen pè. Ah cheri, ou konnen pasyans mwen kout. Ou te di w ap jis reponn mwen nan kèlke segonn. Ah cheri, Deside pou mwen. Poukisa la konsa? Oh, Babi, sa k ap fèt? Ah madanm, sa pa m te bezwen w lontan. Yon nèg serye wi, m byen avè w lontan. E m konnen w gen madanm ak pitit. Epi w ap pale yon bèl ti kounya. Lage l nan men m, yon bèl timoun konsa menm. Lage l nan men? Lage l nan men m monchè, oh. Lè w di m lage l nan men w lan, e tout sa w konn fè nèt m ap di l wi. Pale l de mwen zanmi m, pale l de mwen. Se kòm li di m, m ap fè l pou li. Donk, misye, mwen ak misye nou zanmi lontan. Sèl sa m konnen, misye pa gen twòp defo. Men sèl sa m konnen, misye, yo kenbe l nan afè moun 3 fwa. Misye te toujou di konsa, se pou l gen kòm se yon fanm pou l vann. E donk, madanm misye te ansent, konprann, li vin mouri pa atake eklanmsi. Konprann sa m di w la? Paske misye te konn ap fè fanm sou li, bagay sa. Fè matlòt, ou konprann? Fè matlòt. Dam nan rive mouri. Bon, m pa konn si tout sa m di w la, si w antann ou avè l. Ban m di nou yon bagay. Pa yon fwa avè l, tande. Li pa fòt mwen non, baz.